Kèt mesye, se bagay sa marye avè vye machin sa, ou toujou ap banm pàn san rete. Sa m te gen pou l? Bebe, kite sa cheri. Fè sa w ap fè a. Fè sa w ap fè a. Kite sa, kite sa. An, ou vini, ou mennen nou pa kite sa. Baby, kite sa. Ok, pa gen pwoblèm. M ap pran lakay. M ap pran lakay. M ap pran lakay. Kòman sa w pral fè a cheri? L ap mete m deyò wi. Li pa ka mete w deyò cheri, ou pa marye avè l deja? Sa pa enpòtan, dayè l mete m ansanm avè w, ok? Cheri, m p ap ka fè anyen nan ka sa. Sa k fè sa? Ou konnen m gen mennaj deja cheri. Kòman w gen mennaj la? Wi cheri, m nan ka a kraze a? Cheri, m pa kraze fwaye w non. Kraze fwaye m. Ou ka rekonsilye a mari w cheri. Non, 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 non. Cheri, w ap fè tèt mwen cho la wi. Wi, w ap degaje w ansanm avè m wi, li pral mete m deyò wi. L ap mete w deyò, li pa ka mete w deyò konsa cheri. M pa konn sa w di a non. Antoulèka mwen menm w ap degaje w jan w vle a mari w la. Kòman m ap degaje m nan? W ap degaje w pou pran m, sa w di la? Mwen menm w ap degaje w, m p ap ka fè anyen pou ou. W ap degaje w pou pran m. M pa konn sa w di a. Men cheri, e mwen w te wè la? Mwen w wè la? Kòman sa? Non, si e mwen w wè la, di m ale, m di w m p ap ka fè anyen pou ou, w ap degaje w. Mastè, pouki w fè sa? Sa m pral fè kounye a non? Oh Bondye, sa m pral fè? Bon bebe, a pa bon madanm ou avè w ale. Pa gen pwoblèm cheri. An pou sa w fè jalou tou cheri? E pa mari m ou ye? Ebyen ok byen manman. Dakò. Ok. Yo, sa k pase menm? Apa w al travay menm? Bon men, depi avan m pa al travay non men. Sa k pase? Pran byè non avan nou pale non men. Ok. Gad nan frizè a, pran byè pran non. Yo, sa Yeah man. Ah man. Pale avè m menm. Ah monchè, pale avè m non menm. Pwoblèm menn, pwoblèm. Ban m esplike w. Men baby, kite sa non, kite. Kite sa? Kite sa? An, ou vini, ou mennen nou pran bagay, kite sa? Baby, kite sa. Ok, pa gen pwoblèm. M ap pran lakay. M ap pran lakay. M ap pran lakay. Oh! Tout bagay sa ki rive menn epi tou pa janm banm bri menn. So ou konnen menn. Sa pa vini mayede menn, twòp pwoblèm menn. Premye fwa sa rive m nan fwaye m menn. Yo, sa nap fè menn? Nap fize misye menn? Ah, ou pa bezwen fatige w, men. N ap jere sa yon lòt fason, men. Yo, men sou fizye m ye, baz. N ap jere sa yon lòt fason, men. Yo, e wè m pa wè w, men, m wè w pa vin nan travay la, men, m pase tcheke w, men. Ah, e pwoblèm sa yo ki rann ke m pa vin nan travay la, men. Pandansetan tou, e pa pou paske fanm nan fè erè a, men, pou w ap plede tire tèt ou nan bren, men. Bon, se yo k ede m, men. Kòm, e wè m pa twò, men. Manzè se yo k ede m, wi, frè. Yo, e wè m pa twò, men, te pase la, ebyen, m ap lage, men, sa k fèt la w ap di m. Ebyen, pa gen pwoblèm, men. Ou konprann, n ap jere sa yon lòt fason. Se Yo, kòm e sou pete tèt misye m te ye men, ou di m fè solo. Non, pa gen pwoblèm. Sa k tonbe, w ap di m, m lage men. M ap ba w pre men. Ya. Yeah. Shit, man. Sa m ta fè la, man? Shit. Ban m rele Lovely. Rele Lovely. Ah, m tande atis Lovely, guys. Alo? Wi, atis Lovely. Sa k ap fèt la? Ah, ou konnen nou poze, men. M pa janm tande w, m bezwen w, wi. Ah, ou konnen m poze, men. M pa sòti, men. M bezwen w anpil, wi. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm non, m ap rive sou ou. Kòmsi m nan wout la la, m ap rive sou ou. Enben ok, m ap tann ou. Dakò. Yeah. M pa nan dega, m gon bagay pou m esplike w wi menn. A mwen baz, si w konn sa k rive m, frè m. Sa k pase pale avè m mesye. Yo menn. Si w te konn sa k rive m menn. A monchè, men ou la sa k rive w, sa k rive w, ou pa janm di m anyen menn. Yo, Men m reyaji monchè, w konnen m p ap dòmi menn. Kòman w fè sa? Jan ti fanm m te di w m t ap file a menn. Ti fanm, ti fanm. Wi, a monchè, ou pa Ah, ok, mwen kiyès? A monchè. Sa k pase? Yo baz. Manje l. Manje fanm nan, manje fanm nan byen manje. Men baz, pandan m ap sot nan otèl la, fanm nan laba. Sa w konnen la baz? M pa konn se kèk kout dwèt ki fèt papa. Ou voye m al manzè a vin jwenn m a manzè fè m. Shit. Ah manzè, misye retire vès sou li bay pou l tape m menn. Ou konnen m te fè 2 jou. Plat monchè. Ou manje misye. Ah, misye kèk do pye nan mouda l papa m voye l ale frè m. E apre sa, sa k pase menm? Ah, fanm nan menm cho menn. Ou vin twò frajil wi papa mwen. M pè wi menn. Monchè, ban m di w yon bagay menn. Sa w konnen menn. Fanm nan vin vle menn pou l vin kay manman m nan menn. Ah, monchè, l pa posib non papa. Ah, m gentan bouche sa mwen, m di manzè e pa vre menn. M di manzè m gen madanm deja papa. Alèz. Oh, men menm menn. Yo frè. Shit. Ta mennen moun lakay la la menn. E pa vre papa, l pa t ap bon pou nou menm papa. Menm menm frè. M jere sa monchè. Monchè, mwen menm, mwen menm patnè, e son ti grenn wi anba men. An palan de sa, e ti fanm ou te di m w ap pran nan men jodi a? Ah monchè, an ba elimine monchè. A vle di ou gen, ou gen Ah monchè. Ou bliye kijan yo rele m jodi demen. Menm avan w demen gade. Epi w ap di mwen menm m pi frajil? Ah monchè, w pi frajil. Ou gentan manje fanm nan. Wè mwen menm jodi demen, ou menm jodi pita. Jodi pita. M ba w respè w monchè, m ba w respè w. Ebyen respè l ye lè w vle. Sa k pase menm? Fò n al fè yon jan menm pou n chache yon bagay pou n distrè nou. Nou pa ka chita la non bagay menm. Poko gen ti pwodui nan zòn nan menm. Oh shit! Love chérie. Kòman w ye? Ah wi. Sa k ap fèt boo? E pa m la. Mezanmi chérie. Pa gen anyen. Ou konnen n ap gade. Nou poze nou. Ah, antre nou chérie. Pwoblèm, pwoblèm pitit. Chaje. Waw. Ou mèt alèz kò w wi atis la. Pa gen danje non frè m. Alèz kò w. Oh, sa k ap pase pa pil boutèy m wè la. Ah, ou konnen pwoblèm, pwoblèm. Oh, di m non, sa k ap pase menm? Ah, ou konnen. An palan de sa, ou pa pran anyen? Ah, m poze. M kanpe sou sa la. M pa gen pwoblèm non. Bon, pwoblèm love. Wè m pa rele w, menm telefòn m pa itilize pou m rele w. Pale cho non menn, m bezwen konn sa k pase w wi. Ah bon, ou konnen menn. Madanm mwen menn, piti a rele m. Lè yon piti rele m pandan m nan travay la. Se pa konsa m marye avè vye machin sa, ou toujou ap ban m pàn san rete. Oh, sa misye gen l fè menm konsa, oh, sa misye. Oh, sa w gen la? Sa w gen? Bebe, kite sa cheri. Fè sa w ap fè a. Fè sa w ap fè a. Nou pa di m non, men bagay pwodui nan zòn nan fèk vini. Non piti, ou e bagay pa, e bagay pa mache w la k koz wi menn. Kounye a la si m byen konprann la. Non, non, m pa mache. Depi apre aksyon sa m sot esplike la frè m. M fon koze lakay mwen monchè. Chè baz, ban m esplike w patnè. M di w baz. Oh. Gon nouvo, gon nouvo, gon nouvo. Ah monchè. Ou wè m konsa, ou tou wè gon nouvo monchè. Yo baz, mwen. Bèl ti bagay. Yo baz, mwen m tèlman sezi frè. Shit. Ay! Yo, mwen m p ap kache di w papa. Vle pa vle patnè. Swa m manje l oubyen w manje l. Non mwen, e mwen k pou manje l monchè. Oh, a mwen w konnen e sa yo m dèyè mwen. M dèyè yo tou baz. Monchè, fò w pa fè sa. Ban m non bòl. Depi w di m li bèl, bèl timoun. Bèl timoun. Krèm timoun, krèm timoun. Gade wè Bondye fè sa wi. Demen baz. Nan men sa gade piti. Vle pa vle fò ou mèt manje l. W ap ban m, w ap ban m. Pa konn sa k fè m di w manje l? E paske m konnen mwen menm se jodi demen. Ou menm se jodi pita. Alèz. Pa janm pa kou ou, lage papa. Konsa menm, konsa l fè l? Wi. E pou sa w met tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen pè. M ap lage yon ti grenn nan men w kòmsi m konnen w konn okipe fanm. Bèl ti bagay, bèl timoun m konnen w ka okipe l nan men m. Depi w di m m kwè, men èske w panse m p ap pran nan menm kou sa ankò? Non cheri, sè se mwen k fè l a de pla men m. Ok, poutèt sa m rele w m konte sou ou e m konn ki moun ou ye. Anben pa gen pwoblèm non, fò ta vin lakay la epi, paske lakay la la pi e m ap fè w rantre avè l. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap ba w baz ou tande. Anben ok. Ebyen ok, m ap rele w pou m di w kilè ke m ap vini. Anben ok. Tande, pa gen pwoblèm. M p ap ka rete non paske m pral penyen. E vre? Ebyen, m pa pral mete w deyò. Ah, ou pa bezwen ale, mèt poze w. Evre? Ebyen dakò. Anben ok. Ok, ok.